Bonjou medam, bonswa medam, bonjou mesye, bonswa mesye. Mwen byen kontan ke w ap gade nou. Mwen byen kontan ou branche avèk Lavwadlamerik, kote nou ye la, n ap pale avè w depi kapital federal amerikèn nan, Washington DC. Gen gran pwen ki sanse ap domine aktyalite a. Se petèt lagè a an Risi avèk Ikrèn ki toujou ap domine aktyalite a toujou. Gen tou pwopozisyon ke administrasyon ameriken an fè Larisi pou yo boukante prizonye. Donk, 2 kont 1, sa vle di ke Etazini pwopoze pou l bay yon prizonye an retou pou Larisi ta bay 2 prizonye, pami yo yon basketè ke Larisi te arete dènyèman sou kesyon anba akizasyon ke l t ap transpòte dwòg an Risi. E alò, dwòg sa a ke yo di a, se te yon lwil mariwana ke li te genyen avè li, men li di ke li pa t panse se te yon bagay ki ilegal, e otorite ris yo di non, se yon bagay ki legal. Donk, li deja ap reponn kesyon otorite lajistis yo sou kesyon sila. Donk, sa se petèt, se sa n ta ka di gran pwen ki sanse ap domine aktyalite a toujou e Ozetazini. Teknikman, Prezidan Joe Biden ta dwe retounen travay apre li fin teste negatif pou Covid-19. Kongrè a ap travay tou. Kongrè a vote yon pwojè lwa sou pyès elektwonik ki kapab soti pou pèmèt ke Etazini pa depann twòp de Lachin, epi rankont oubyen ankò apèl e konvèsasyon telefonik Prezidan Joe Biden te gen avèk lidè chinwa Xi Jinping, e kote yo te abòde yon seri de kesyon sou dosye ekonomi, politik, epi dosye Taiwan nan. Donk, Taiwan nan, nou konnen ke prezidan chanm depite a, Nancy Pelosi, gen pou l antreprann, dayè jodi a menm, li prale nan yon toune sou kontinan azyatik la, e nan toune sa a te gen ladan li, Taiwan te enkli nan toune a. Men Lachin te eksprime kòlè l menm, li di ke li di non, li pa dakò pou sa fèt, e si sa fèt, l ap bay Etazini yon repons avèk sa. Donk, jiskaprezan, li poko fin klè nèt si wi ou non, prezidan chanm depite a Nancy Pelosi ap fè yon eskal nan Taiwan, kote l ap rankontre avèk responsab gouvènman lokal yo. Gouvènman lokal la, oubyen ankò, gouvènman Taipei a. Etazini te fè tande pozisyon l tou sou kesyon an. Etazini pa gen relasyon diplomatik avèk Taipei, men li gen relasyon diplomatik avèk Peken. Donk, Etazini toujou gen menm yon politik, yon sèl Chin, yon sèl Chin, e politik sa, se li menm ki sanse an vigè. Donk, men sa pa vle di ke lalwa amerikèn bay administrasyon ameriken an dwa pou li sipòte Taiwan o pwennvi militè. Epi nan peyi Dayiti, lapolis, pou yon dezyèm fwa, lapolis gaye yon manifestasyon ki te genyen kont gouvènman an, e manifestasyon an gaye, bon, yo te kòmanse manifestasyon kanmenm, men apre sa, lapolis deside li sèvi ak gaz lakrimojèn, li gaye manifestasyon an. Gen tou chita tou tande oubyen ankò sit-in k ap fèt devan BINUH, epi lapolis anonse bon prezans li nan yon seri de zòn atè prensipal kapital la, Pòtoprens, jisteman pou fè kontrekare dènye demonstrasyon nèg ame yo sot bay nan kapital la, nan plizyè kote kapital, kote yo te tire anpil kout zam. Donk, lapolis di l anonse prezans li la, men yo fè plizyè arestasyon tou, gen moun ki mouri tou. E vwala, se sanse pwen sa yo ki sanse domine aktyalite a. Gen yon polisye ki mouri nan zòn Latibonit lan. E gen yon lòt konpayèl ki t avè l ki blese, men misye mouri li menm, e yo di ke se nèg ame ki touye li. Donk gen ankèt ki sanse louvri. Lapolis lanse manda tou dèyè yon moun ke yo kwè ki ta gen pou wè avèk kagezon zam yo te jwenn nan Pòdepè a. Donk, ap chache moun sa a tou, ki li menm se li ki te sipoze resevwa machandiz sa k t ap vin jwenn li an. Donk, dcpj lanse yon manda damne oubyen yon manda darè kont endividi sa a. Genyen tou, nan lòt, m sanse ap rezime pou nou, lè gran pwen ki sansab domine aktyalite a, men mesye yo, bandi yo kontinye, oubyen ankò nèg ame yo kontinye ap opere. E pou sa k konsène negosyasyon yo, negosyasyon ant pouvwa e Premye Minis Ariel Henry avèk Montana e lòt gwoup ankò. Donk, nou te gen avèk nou Mèt André Michel ki se youn nan manm komite oubyen ankò ki fè, ki reprezante akò Ariel Henry a oubyen akò primati la nan negosyasyon, ebyen li di ke ba yo prale de bon tren, yo rankontre avèk plizyè sektè deja. E li rakonte nou tou difikilte ki genyen tou, paske genyen gwoup ki vle ke, aske, pa egzanp, Montana vle aske se yon rankont bilateral, se ant li menm avèk gouvènman sèlman ki pou jwenn yon akò a de, men yo menm, alò ke gouvènman li menm li di ke li vle yon rankont miltilateral, avèk yon dyalòg miltilateral avèk lòt sektè, jiskaske yo jwenn yon solisyon. Li rekonèt tou gen pwoblèm ki poze tou, sitou pwoblèm ki poze pou yo jwenn yon solisyon inik, pou yo jwenn yon solisyon, men li di sa pa tan, sa kapab rive nenpòt ki lè, men yo kontinye ap rankontre sektè, men pèsonn pa konnen pou ki tan, gen diskisyon k ap fèt pou di ke Premye Minis Ariel Henry jiska prezan poko gon akò, poko gon manda defini pou di l ap fè 1, l ap fè 2, nan 3 mwa, nan 4 mwa, men sa l ap fè, e kilè l ap pase pouvwa bay yon gouvènman sivil, paske nan diskou ke l pwononse, li di ke pou li menm, sèl mwayen ki genyen pou moun gen aksè a pouvwa, se nan lèzeleksyon, e yo menm yo dispoze pase eleksyon bay yon gouvènman sivil, men poko gen anyen ki klè sou kesyon sila a, e se petèt apèl k ap lanse pou ke konnen kilès sa k ap fèt, paske yo di ke li ta dwe gen yon manda, men pa gen manda, pa gen anyen ki di kilè ke sa ap fèt. Epi genyen yon gwoup ayisyen ki te nòmalman an Turki e ki retounen an Ayiti volontèman, e sa pase yè, yo soti a, se te yon aranjman ke gouvènman an li menm li te fè avèk OIM, donk Òganizasyon Mondyal Entènasyonal Migrasyon, e ki te fasilite rapatriman gwoup ayisyen sa yo ki te bloke an Turki. Yo plis pase 135 ki fè vwayaj la, e petèt poko gen anons ki di ankò èske gen lòt gwoup k ap vini ankò, paske gen anpil ayisyen ki te panse ke, ki te kite Ayiti avèk espwa ke ta pral jwenn lavi miyò lòt kote, men pa egzanp, lè yo rive an Turki, jan yo te konprann nan, se pa sa ki te fasil. Donk, apèl te lanse bay gouvènman an pou te ede yo retounen, paske pa t gen lajan ase pou yo te ka peye yon tikè pou yo retounen an Ayiti. Epi isit Washington, nou gen yon gwo dilèm la, majistra kominal la, Muriel Bowser, lanse yon apèl bay gouvènman federal la ansanm avèk ministè defans, oubyen pa sèlman gouvènman, men administrasyon ameriken avèk ministè defans, pou ke yo deplwaye gad nasyonal pou vin ede yo fè fas avèk yon gwoup imigran ke gouvènè eta Texas la, Greg Abbott, avèk gouvènè Arizona, Doug Ducey, ap voye ba yo, e sela, gouvènè Texas la kòmanse aktivite sa depi avril. E pou kounye a, yo panse ke gen jiska 6000 bis, 6000 imigran ki rive nan otobis. E majistra di li pa gen lè mwayen ankò, tout resous ke yo te gen yo sanse epuize. Yo pa menm gen kote pou yo ebèje moun yo, men moun yo, yo rive dèyè do m nan la, gon stasyon la yo rele Union Station, e se la ke moun yo rive. An atandan, gen moun ki pa gen kote pou yo ale, gen moun ki gen fanmi, trè sètènman y ap tann pou yo rele fanmi yo pou voye bis lajan ba yo, oubyen ankò achte tikè otobis pou yo, pou yo kapab rive nan destinasyon final yo. Men majistra espere ke gouvènman an ap fè sa l kapab pou ede l fè fas avèk sitiyasyon sa a. Se vre ke komisyonè ladwann avèk pwoteksyon fwontalyè a, li menm li kritike gouvènè eta Texas la, e li di ki pa fè bagay la, ki pa kowòdone avèk gouvènman federal la pou ke kapab genyen yon mouvman migratwa de fason òdone e an tout sekirite. Donk gen anpil kritik k ap fèt, men lè moun yo rive la, yo poze yo kesyon kote nou prale, èske nou konn kote nou prale, èske nou gen fanmi, eksetera. E ke moun yo prale. Se yon sijè ke m ap gen pou m pale avè nou, jisteman sou sa pou m fè n tande e deklarasyon ke majistra kominal DC a, Muriel Bowser fè sou kesyon sa, e jefò ke l ap fè li menm pou wè a ki mezi ke gouvènman federal la kapab ba yo asistans. E yo menm pale tou genyen, pa egzanp, majistra vil New York la, Eric Adams, ki li menm tou di li resevwa imigran ki soti sou fwontyè a tou, alò ke majistra Abbott, gouvènè Abbott di li menm, kondisyon ke l te genyen, se ke se Washington yo te depoze moun yo. Alò, selon nouvèl yo, yo di ke yo depoze moun yo sou tout bis la, otobis yo genlè depoze moun yo sou tout wout, nan tout vil pandan y ap pase, yo depoze moun yo jiskaske yo rive Washington. Donk ankò, se yon sijè ankò ki gen lontan k ap pale de li, men n ap pale avè w sitou de imigran sa yo ki soti sou fwontyè, ke se swa an Arizona, e nan yon vil fwontalyè ki rele Yuma. Dènyèman, m te pale nou de gwoup imigran sa yo ki te rive lòt bò a. Epi tou, n ap pale tou de imigran ki rive sou fwontyè Texas la. Donk, Texas, depi avril, gouvènè Abbott te kòmanse fè sa, men se te yon repons li te bay gouvènman federal la, li di ki pa t fè ase pou te sekirize fwontyè a. E anplis de sa, administrasyon an ta pral leve tit 42 a, ki se yon lwa sanitè ki te anpeche imigran yo vin mande azil Ozetazini. Donk, yo te ka refize yo san yo pa t vin mande azil paske akoz de lwa sanitè la ke administrasyon Trump lan te mete sou pye. Men pandan ke administrasyon te manifeste entansyon pou l te fè li, ebyen bon, genyen kongrè, genyen yon jij ki di non, e administrasyon pa ka leve, pa ka leve tit 42 a. Sa te dwe fèt le 23 me. E nou raple ke m te sou fwontyè a nan vil Juarez o Meksik. Ebyen sa pa fèt. E se yon dosye ankò ki devan tribinal ki gen pou diskite toujou pou konnen èske si wi ou non gouvènman federal la kapab leve entèdiksyon sa. Vwala, se otan de bagay ke m te gen pou m pale avèk nou. Epi ann Ayiti, nou raple w gen yon 3 jou manifestasyon la ki lanse ann Ayiti kont gouvènman, kont gouvènman, 3 jou manifestasyon. Donk, n a gen pandan tout wikenn nan pou swiv nou sou rezo sosyal yo, epi nou va ba w plis detay sou kijan manifestasyon sa yo, sa k ap dewoule egzakteman, kijan sa fèt. Jodi a se wikenn, jodi a se vandredi, m ap swete nou pou nou pase yon trè bon wikenn. Si nou konnen deviz la, Jacquelin pa la jodi a, donk se mwen k ap prezante nou jounal radyo sou televizyon an. E Jacquelin ap travay lakay li, donk l ap travay a distans, donk l ap travay lakay li jodi a. Donk se mwen n ap wè nan jounal 4 è sou televizyon. Pa gen twazyèm mitan jodi a tou. E wi, pa gen twazyèm mitan jodi a. Donk se mwen k ap prezante nou jounal la, epi nou konnen kredo a, si w ap kondwi machin, pa konsome alkòl, e si w vle konsome alkòl, ou konnen ke w pa ka kondwi machin, non plis tou ou pa ka chita nan yon machin a yon moun k ap kondwi yon machin apre li sot konsome alkòl. Epi sonje pou w gade anwo, gade anba lè w ap travèse lari, paske lari a osi danje ke jan moun te konprann, ou konprann? Donk nou rele li veye anwo, veye anba, gade anwo, gade anba avan w travèse lari a. Mwen se Jean Robert Philippe k ap kase randevou avè w e ki di ke n ap ale, n a wè pita ankò nan jounal radyo sou televizyon. Bonjou, bonswa tout moun kèlkeswa kote w ye a. Mwen byen kontan.